Yeah. Pou jan mwen te fè ou konfyans, pou jan mwen te ba ou kè mwen, gad kijan ou detwi m, gad kijan w fin avè m. Pou jan nou te gen bèl pwojè, pou jan lanmou nou te briye, gad kijan w brize kè m, gad kisa ou fè m. Mwen pa t janm panse si ou te yon demon. Gad jan ou kraze tout sa n te konstwi. Ou mechan, ou mechan. Gad jan w vyole konfyans mwen. Ou mechan. Julien, randevou a deyò a, ou fè l antre pou ou? Bon, Stéphanie, si w renmen m, ou pa bezwen pè di m sa non. Poukisa w ap pase pa tout chemen sa yo? Ou pa gen zen sa nan men w, tonton. Ou ta renmen gen bout kann sa nan bourèt ou, pa vre? Antouka, manman, fè sitwayen antre non. Men, m ap di w sa, se nan chemen jennen yo kenbe chwal mare, tande. Bon, Julien, pou m ap travay menm kote avè w, epi w panse m ta pral renmen ansanm avè w? Tande non, Stéphanie. M renmen tande lè w di sa a, wi. Ou ka ban m yon rezon prensipal ki fè ou p ap ka renmen avè m nan, oubyen ou pa t ap ka renmen avè m nan? Julien, jan w rele a. Ou wè si w pa ka konprann sa, ou p ap konprann anyen ankò. Deja, m pa mezi pye w. Ah bon, konsa menm. Ou gentan rantre w menm. Ou gentan rantre w menm. Ou gentan rantre. E nèg Gonayiv li ye. Mesye Marc, tande. Pou Julien pa wè moun li renmen, se mwen menm li renmen. E mwen menm, m pa manje kote m pipi. Men, èske w renmen Julien? Mesye Marc, poze bon kesyon tande. Kote Julien la pou m ta renmen an? Julien. E la madam Stéphanie, ban m di w sa, ou wè mwen menm si m te renmen w, se rete w t ap rete w gade w wè w nan men m. Mesye dam, ban m bak gade. Julien, ou wè sa k fè w cho a? L ap fè w frèt tande, l ap fè w frèt. Mesye Wilson, n ap pwofite ti moman sa a pou n di w mèsi paske w chwazi biznis nou an, Kreyòl Pwodiksyon, pou kapab fè biznis ansanm avè w. Okontrè, mwen kontan paske w chita pale ak mwen pou n pale biznis. Alò, kesyon m gen pou ou, se konbyen kòb ou mande pou senaryo a? Si toutfwa w ta renmen vann li. Men, si w ta bezwen nou reyalize l pou ou tou, m ta renmen konnen kòman sa ka fèt. M ta plis vle vann senaryo a. Sèlman m mande 15 000 dola pou li. Mesye Wilson, pou m sensè ansanm avèk ou, m revize senaryo a. E m revize tout sa w ekri a. M p ap ba w manti. M pa wè gen anyen nan senaryo sa a ou ekri ki bon. Ditou pa. Gen anpil bagay ke l manke. Ou pa devlope karaktè yo. Pa gen okenn konfli nan fim nan. E pou rezolisyon an menm, m pa wè kisa m ka di w. Donk, m pa wè pou ki rezon ou mande tou 15 000 goud pou li. Non, non, direktè. Mwen ekri fim mwen. Poukisa pou fim nan oblije gen yon konfli ladan l? Sa se derespektan, mesye! Franchman. M pa kwè w bezwen fache. Avan nou achte yon senaryo, nou etidye l anvan nou gade kòman w trete istwa a. Direktè, istwa a se istwa fanm ak gason. Kisa m ta pral mete ladan l la? Fanm k ap bo, moun k ap tire. Epi ki afè rezolisyon sa n ap pale m la a? Mesye Wilson, un écrivain français, Jean Galbin, ekri pou di, il vous faut trois choses pour faire un bon film. Primo, une bonne histoire. Segundo, une bonne histoire. And tercio, une bonne histoire. An nou serye mesye? Pou dat m ap ekri fim, m ap lage bagay sou YouTube, kòmsi nou pa gade ki valè views m ap fè, ki valè moun m gen dèyè m, epi n ap vin pale m afè de rezolisyon, ki bagay rezolisyon n ap vin pale m la a? Men, èske w konnen gen yon trè gran diferans ant moun k ap fè YouTube e avèk yon sineyas? Non, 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 mesye. Pa gen diferans. Ni youtoubè a, ni sineyas la, tou lè 2 fè menm bagay. Epi tou, tou 2 fè fim. Se la w fè yon erè. Yon sineyas ka leve yon bon maten, li yon youtoubè. Trè senp. Men pou yon youtoubè vin yon sineyas, l ap pran yon bon ti tan. Paske l mande anpil preparasyon, li mande anpil etid, li mande anpil rechèch. Anplis, Mesye Wilson, fòk mwen di w, mwen chache nan senaryo an, humm, sijè fim sa ou pote pou nou an la, m pa wè l non. Twòp meli melo, m pa wè l. Bon, le genre c'est vrai c'est une comédie, ke m ka konprann sa. Sa pasab men, pa gen okenn mesaj nan senaryo a. A, anfen, pa vrèman gen yon konfli. Depi nan entwodiksyon fim nan, monchè fò m di w, ou rezoud tout pwoblèm ki te diskite nan kòmansman an. Kounya m vin vann nou fim mwen, nou chwazi pou n fè lekòl ansanm avè m. Èske yo di nou m pa t al lekòl pou sinema? Ah mesye, ann serye mesye. Ann serye mesye. Loin de là mon pote, se sinema se vre, men li gen estrikti li menm jan avèk tout lòt domèn yo. Ou konprann sa? Mimi, Kisa nou vle pou m fè avèk bèl ti istwa sa a? M pran sanm m ekri l, yon bèl istwa konsa. Hein? Komedi serye, fè moun ri. Ah mesye nou mechan anpil wi mesye. Biznis lan pa fonksyone konsa mesye. Oh! E ankò Mesye Wilson, pou ekri yon bon film, ebyen li mande 3 ak. E se egzakteman sa dramaturgie film nan li menm li mande. Dans l'acte 1 qui représente 60% du temps de votre film, vous exposerez l'intrigue. Et acte 2, vous développerez l'intrigue avec un ou deux conflits maximum. E konfli sa yo dwe rezoud swa a 25% de votre film. Ok? Epi, l'acte 3, vous résolvez tous les problèmes de votre film. Finalement, c'est la résolution, which is the plot of your film. Ok? Petèt négatif ou pozitif. Yon bagay ki trè senp. E ou ka fè sa, ou ka aprann li nan yon sèl jou. Tou senpleman. Mwen vle w konprann byen sa ki di la. Paske konfli jwe yon wòl enpòtan nan yon fim. Pa janm bliye sa. Sinopsis, ekspozisyon, devlopman, rezolisyon. Marc, finalman, ki rezolisyon nou ak mwen kounya? N ap pran fim nan oubyen nou p ap pran l? Monchè Wilson, konsèy mwen pou ou, m ta swete w antre lakay ou, al revize senaryo an, monte sou YouTube, fè rechèch, epi m konnen lè sa w pral gen yon senaryo ki solid nan men w. Mwen menm, mwen kwè ke istwa m ekri an bon, dayè sa n ap di an la a, m pa wè l nan okenn fim ayisyen. Wilson, Wilson, come on monchè. Nou pa pale w de fim ayisyen sèlman. Règ sinema yo, yo inivèsèl. Se menm jan avèk mizik. Ok? Tout sa n ap di w la yo, w ap jwenn yo nan tout, tout peyi ki ap fè sinema. Epoutan Marckens, gen anpil direktè ki reyalize anpil fim nan endistri nou an. Sèlman, si Ayiti te yon bon peyi, nèg sa yo t ap fè mirak wi. Top, ok, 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 ok. Sa vle di nou p ap achte fim nan nan men m vre? E pou m kapab fini ansanm avèk ou, nou pa di fim nan pa bon. Al revize l, revize l, revize l ankò, epi apre sa, tounen sou mwen, oke? M pèdi tan m, m ekri sa w wè m ekri la a, pou m pote l ba nou, pou m ban nou li. On bagay konsa. Si nou pa bezwen l, mesye, nou kapab di m sa. Men pa vin desann valè m la a. Sa pa ladan l. Non, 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 mesye Wilson. Mesye Julien, prete m. Mèsi. Anfen, mwen yon veritab tan pèdi, mesye. Se te yon plezi, mesye. Se te yon plezi, ok. Se te yon plezi, zanmi pa m. Kòmanman, mesye! Kounye a m tou fatige la men. M antre la fò m al chèche chimen m fè manje. Amwens ke m ta pran chimen yon restoran la. E sa k pi rèd la menn, pa gen yonn nan epav mwen yo k pou kontakte m pou mande m kòman w ye menn. Kòman jounen w te ye. E konsa yo ta mande m pou vin fè yon ti manje pou mwen. Antouka, vi selibatè sa papa, li anraje wi. Hum, li anraje. Men pa okipe w. Fò m chache yon manman fanm kanmenm. Pa ka ret konsa. Eh Julien, kòman w ye? Ebyen, a pa mwen. M la n ap gade, ou konnen, toujou menm moute desann yo, anyen ankò non. E sa k ap bay la menm? Ou menm ki pou di m sa w ap ban m la a, Julien. M panse w nan travay toujou wi. Ah. Si w wè sa, m apèn antre la. Yon chalè nan kò m, yon grangou nan kò m, yo tou de a mande met men anba gagann mwen. Oh Julien, konbyen fwa m di w fè manje met nan frijidè an cheri. W pa timoun piti, se pa tout tan pou w ap plenyen grangou. Se ou k pou fè l. Olye w pale konsa, poukisa w pa di m w ap vin fè yon ti manje pou mwen? Oko, m pa konprann ou. E fanm ou m ye, Julien? An, paske w wè n ap soti dèfwa, epi m ap plede kite w ap peze m yo, ou konprann ke se fanm ou m ye pou sa? Albertine, se pa sa m di w, e m pa janm di bagay sa la. An fòk ou te fanm mwen pou vin la pou fè yon ti manje pou mwen? M pa kwè l oblije konsa. Bon poukisa w pa rele yonn nan medam yo? E pa mwen sèlman w genyen kòm zanmi. Rele youn. Ok, ok, se kòrèk. Ok Albertine. Cheri, pwochèn fwa, rele m pi byen davans. Konsa m a planifye yon jou m vin fè manje an pou ou. Menm mwen m grangou la. Ebyen nan ka sa a, pa gen lechwa non la. Sa w panse si w ta prepare w epi m ta vin chèche w? Konsa n ta al manje ansanm. Sa w panse? Ah bon? Dakò mèsi cheri. M poko met rad non, m ka soti konsa? Byen oke. A toutalè Albertine. Tande non, ou konnen yon direktè pa ka ap soti nenpòt kijan. Donk fò w mete w byen fre, byen chokèt pou n ka soti ansanm. Ou konn sa. Bon, ki foli k ap pran w la? Direktè Julien. Ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. N ap wè talè. Bye. Julien, Julien. Wi? Antre non. Baby. Mwen t ap tann ou chérie. M sezi. Dat sa. Chita, chita, chita. Talè. Non, franchman, pa di m ou gentan manje avan w vin la non. M pa gentan fè anyen. M annik pase, mete rad sou mwen epitou m vin wè w. Serye? Wi babe. Ou konnen avan m fè tout bagay fòk m pase wè w anvan. Aww baby. Pou m byen di w, menm si w fenk vini men kanmenm sa toujou nan tèt mwen, nan lespri m pou m di w m pa wè kilè pou nou ta marye, pou m ap fè manje pou ou, lave men w, mete manje nan bouch ou. Franchman, m santi bagay sa. Mwen menm tou m ta swete sa. Se tout rèv mwen pou m wè mwen ansanm avè w nan menm kay ap viv epi pou lonbraj mwen ansanm avèk lonbraj pa w pa janm separe. Bonswa chérie. Kòman w pase jounen an? Bon Alexandra, gon bagay m pa ka konprann. Sa w pase tout jounen an menm yon kout fil ou pa ban mwen, pou konn kòman m ye nan biwo a? Bon Marckens, ou toujou di m. Ou toujou di m ou okipe. Poukisa m oblije rele w pandan w nan biwo? Humm. M wè bagay sa vrèman dwòl. Poutan mesye yo nan biwo an, se tout lajounen m wè vire tounen menajè ap rele yo, y ap pale avè yo, poutan mwen m gon madanm nan kay, m nan travay ou pa ka rele m menm yon sèl kout fil ou pa ka ban m pou jounen an. Men mesye nan biwo yo, madanm yo toujou ap rele yo. Ou gen pou wè youn nan yo pa marye. Apre kèlke tan w ap wè bagay la pa konsa vre. Paske nouvo yo toujou konsa, nouvo relasyon yo. Humm. Nan ka sa, sanble w genyen m. But youn nan bagay m pa ka konprann ansanm avè w, yon jou w saj ansanm avè m, yon jou w tankou yon denmon. An m di w non. Ou vle m retire manje pou ou oubyen w ap kontinye pale toujou? Non, pa fatige w. Mwen fatige, m pral fè yon ti repoze, m a retire l pou kont mwen. Dakò. Ou konn sa k pase Alexandra? M pap ka kontinye tenten sa avè w ankò. Paske m pa ka nan kay avè w pou se konsa yon relasyon ye. Ou konprann? E pa pou sa m te marye. Ban m di w non. Pa gen yon lwa k di non, lè w marye pou w pa divòse. Ou ka divòse si w santi w pa gen kontantman nan relasyon an, lage pye w. Oh, se konsa w wè l kounye a Alexandra? Ou vrèman etone m, pa vre? Ou rete konsa w chanje rapid konsa avè m nan relasyon? Epi, sa k pi rèd la, m pa fè w anyen. Marckens ou fout plen twòp nan tèt mwen. Ban m lapè m. Ah. Si w pa alèz, ale. Ou sinon, m prale pou ou, si e sa w vle m fè. Epitou, ou di m kite kay lan, m pa t achte kay la pou mwen. Se pou ou m te achte l. Lè pou m kite l lan, m garanti w m ap kite l lè a. Si s on fanm ou bezwen, tout lasent jounen s on pale, s on pale pale. Soti! Pa gen tan pou bagay sa yo. Men, di m non, poukisa w gen tan menm cheri? M vrèman ta renmen konnen. Marckens, ou konn yon bagay, grate kote w grate w tande. Paske m vrèman pa gen tan pou sa. Se kòrèk Alexandra. Ann bay vag ok. Mèsi. Ou sur de sa chérie? Paske ou konnen mwen menm tou, tout rèv mwen se kòmsi wè nou ansanm n ap viv nan menm kay, lè m ap leve le maten se souf ou ki nan zòrèy mwen ki pou ap leve m. Waww franchman. Bon, jan m toujou di w lan, ou se premye fi ki fè m santi m konsa. M vrèman alèz ansanm avè w. Ou gate m nan tout sans. A kisa mwen gate w la cheri? Cheri, a tout bagay. Nou pale de tou. Fason w ye ansanm avè m, vrèman m santi m ap viv premye fwa m konsa onètman. Nou ap viv cheri. Je t'aime. Wè ban m di w yon bagay. Ou se fanm fim. Wè, pou mwen m ka di konsa, sa e kado Bondye te sere pou mwen. Paske m pa janm jwenn yon fi konsa. Franchman ou fè m santi m ap viv. Serye. Wi, rantre. Oh. Kòman w ye la? Mwen la. Jan mwen ye la, sot kay konsa? Ki wè sa pitit? Nan bank la m soti m sot fè yon tranzaksyon la wi. Apre sa, kòman w ye menm? Tout bagay oke? Ah, ou konnen. Tout bagay oke wi. Toujou menm pale anpil wi. Mè wi. Oh, mesye Marckens. Bonswa mesye Marckens. Bonsoir Martine, comment vas-tu? Ça va, mesye Marckens, kòman sa ye pou ou, kòman ap bouje konpayi an? Bon, tout bagay ap mache trè byen. E nou gen kèlke aktè n ap travay ansanm avèk yo, epi nou gen yon konpayi, nou gen de lòt konpayi la nou gen kontra ansanm avè yo. Se trè byen sa, w ap byen bouje avèk konpayi an, mesye Marckens. Well, ane sa se yon ane ki vrèman friktyez pou nou. M panse n ap fè siksè ane a. Oh, se trè byen mesye Marckens, m felisite w pou sa. Mèsi, epi se toujou yon plezi a chak fwa m wè w, ok Martine? Mwen menm tou mesye Marckens. Alright Martine, se bon. Ok, yeah. Alright. Franchman baby lè m tande pawòl sa yo m santi m ap viv. Sensèman, m vin konprann ke se pa lajan nan yon relasyon ki ka fè kè yon moun kontan. Men avèk sa ke w montre m, jan ke w trete m, sa ke w pwouve m, m vrèman santi m ap viv baby. Cheri, ban m di w. E mwen ki pou di w mèsi. Paske, franchman, ou aprann mwen renmen. Ou aprann mwen renmen moun. E si m ka renmen tèt mwen jodi an, se paske m gen yon moun tankou w nan vi m. Franchman, ou fè yon pakèt enpak nan lavi m. San w pa t konn sa. Alexandra, pa di m depi lè Maro vin nan poko janm ba l manje. Ah, li di m l ap fè yon ti repoze, so m ap tann li. Alexandra, si m pa te konèt ou, m t ap di se eksprè w fè. Ban m di w Martine, Marckens pa yon bebe. Pa ka tout sa m ap fè pou li se toujou nan fòse. Men ma chère, gen dwa se entansyon w l ap chèche. Mete w nan plas li, si w te yon gason, kòman w t ap santi w? An verite, si se peye Marckens peye w pou tout jounen pou w ap tching tching mwen pou li, franchman, m pa ka konprann bagay sa. Ban m di w yon bagay, si w te yon gason, ou te nan plas li, kòman w t ap santi w? Pou gen mari w nan kay, pou se lè w vle pou fè lanmou avè l? Di m kòman w t ap santi w? M pa kwè se de sa n ap pale. Tout bagay mwen enève. Franchman. Men tout sa anpile nan relasyon an. Ou pa ba l atansyon, ou pa ba l afeksyon. Menm yon ti manje pou retire pou moun nan se yon pwoblèm, menm bagay ou pa fè avè l. Li pa nòmal ma chère. Te kwè m di w sa deja, mwen bouke nan relasyon sa. Ke Marckens pran sèvant. Ebyen, si w vle pran yon sèvant, ou mèt tou di se yon fanm ou ba l nan kay la ma chère. Oh oh, hey hey. Kite mele m ak tout Marckens ak sèvant li an, depi l ka fè tout bagay pou li. Alexandra, mwen se bon zanmi w. Si se yon moun k ap ba w konsèy, ki pou ap fè w chanje eta sa avèk mari w, di moun nan pa pran nan mera sa. De kisa w anvi pale? Mwen jis pa sou sa ankò. M pa gen pyès moun non k ap ban m konsèy. Antouka ma chère, vin al prepare manje a pou mesye a tande, paske wè gen fanm ki ta renmen nan plas ou, ki ta renmen gen yon mari tankou w, ou menm ou jwenn li, e ranse w ap ranse. Ann ale ma chère, ann al prepare manje a pou mesye a tande. Ann ale, ann al prepare manje a pou mesye a. Mwen nan kè w deja baby. Mwen nan ou. Mwen nan san w, mwen nan tout venn ou. Mwen nan tout san w menm jan ke m santi ou menm tou. Ou nan tout venn mwen, ou nan tout san m, ou nan tout anndan m. Franchman, ou se tout pou mwen, baby. Mesye Marckens, kòm kounye a m pa sèlman yon zanmi pou fwaye a, mwen se yon fanmi, nou fè yon sèl. Dakò. Men, m pa konprann jan fwaye a ap mache a, ou menm avèk Alexandra. Esplike m sa k ap pase konsa nan relasyon an. Martine, m byen kontan w vin sou sijè sa. Franchman, m t ap byen kontan pou m te di w tout sa k te genyen. Men se si sèlman te gen yon pwoblèm. Men elas. Men Alexandra, kisa ki pwoblèm nan? Poukisa w chanje konsa ak mari w? Martine mwen diw sa deja. E mwen di Marckens menm bagay la. M jis pa sou gason ankò. Se tou. Men, ou gen yon mari nan kay. Bagay sa yo se pa mwen ki pou ta di w yo non. Franchman, m pa wè kot sa pou nou pa konprann la non. Arèt Alexandra, silvouplè desann vwa w. Nou nan yon senp konvèsasyon. Martine, ni ou ni Marckens franchman nou nève m. Alexandra! Pou jan mwen te fè ou konfyans, pou jan mwen te ba ou kè mwen, gad kijan ou detwi m, gad kijan w fin avè m. Pou jan nou te gen bèl pwojè, pou jan lanmou nou te briye, gad kijan w brize kè m. Gad kisa ou fè m. Mwen pa t janm panse si ou te yon demon. Gad jan ou kraze tout sa n te konstwi. Ou mechan, ou mechan. Gad jan w vyole konfyans mwen. Ou mechan, ou mechan. Mwen pa mande mal pou.